Hi, Richman. Hi, Dread. Hi, Elda. Rosna, hi, chérie. Kouri m kouri nan mach eskalye a, timoun fatige. Oh my God. Tomorrow is my wedding anniversary. So, I don't know. So based on Chris, I think I'm gonna have something else. Maj Nooms, is that how to say his name? And hi, Daniel, hi. Remis, hi. Nana, kòman w ye? Nobella, how are you? Norberta? Elsa, hi. Jean, hi. Ann, hi. Shirley, hi. Susie, hi. Let me say something to you guys. Wè mwen menm ki nan Facebook la, si m gon moun ki renmen mwen, m fè yon bagay ki mal, ou dwe korije m, ou dwe di m konsa si m di yon bagay. M gen manman m, m gen sè m, m gen mari m. Si mari m di m yon pawòl, m pa renmen sa w di m nan non, Chris. Sa w di m nan m pa renmen li. M gen dwa di m pa renmen pawòl moun nan di a. M gen sè mwen, m gen manman m, si l di m yon pawòl m pa renmen, m pa renmen pawòl la, m gen dwa pou m di sa. Just because m di sè m nan m pa renmen sa l di a, oubyen m di mari m m pa renmen sa l di a, sa vle di m nan kont avèk li. Nou menm se pwoblèm sa nou gen nan Facebook la, sa vle di, depi w byen avèk yon moun, li di w yon pawòl ou pa renmen, ou dwe rete la pou moun Facebook pa joure w, pou moun Facebook pa kreye gwo koze. E sa sèlman nou la nan Facebook la pou nou fè kreye gwo koze. Ok, Tati Drama poste mwen nan Facebook, li ban m love, m ba l love tou. Sa sa gen pou l fè de sa yèreswa m te di konsa? Of course m pa t renmen sa atis la te di a. Li pa t fè m feel good. Paske mwen menm m konn ap fè konplo avèk li pou m ede l. So nou toulede a konn ap fè ti konplo negatif nou ansanm. So of course m pa t renmen sa l di a. Kisa m pa ka di a? Kisa m pa ka di a? Just because m di m pa renmen jan l pale, sa l di a, ti pati sa l di a m pa renmen ni, sa vle di m gen pwoblèm avèk li pou sa? M pa nou menm, m pa nan prizon nan Facebook tande, se machann Facebook, se machann krèm m ye. M sipòte moun, m ka sipòte moun fè de grenn moun al gade li, se sipòte, m pa jwenn anyen nan sipòte moun gratis. Ok, m sipòte moun m vle. Tati Drama ban m love, m ap ba l love. Ki nenpòt moun nan Facebook la ki ban m love, m ba l love. M pa bezwen konnen nan ki kan w ye, ki foto k nan pwofil ou. Menm lè se te Satan k te papa w. Ou nice avè m, m ap nice avè w. W ap achte nan men mwen, m pa bezwen konnen pitit ki moun ou ye, si manman w te konn joure m, papa w te konn joure mwen. Ah, Shirley, hi chérie. Shelly, kòman w ye? Wi, papa w te konn joure m, manman w te konn joure m, nou te konn nan kont, ou gen pwoblèm po, ou te konn di m betiz, ou vin jwenn mwen, se yon kliyan w ye, m ap trete w byen. That's how it is. Si m pa renmen ti pati l di m negatif la, m sipoze di m renmen li. Li te pale byen. Yeah, li te pale byen, but pati sa l pa t bon. M pa t renmen l. Ou wè m ap joure nan Facebook la, m gen depi 26 janvye m pa joure nan Facebook. Dènye moun m joure nan Facebook, se yon ti nèg nan Facebook la, m konn ap fè mari m voye kòb ba li. Si l te yon moun ki te wè, si l te yon moun ki te konsidere lè moun fè byen, sa k fè nan Facebook la, si w wè yon moun p ap jape pou ou, pa jape pou li. Ou fè pou moun sa y ap fè pou ou. Gran Kreye anba live la la. M konn ki moun Gran Kreye ye. M konn ki moun li ye. Si m wè yon moun ap lapide li, m ka pran pou li, pase li pran pou mwen. But si e mwen menm sèlman k ap pran pou epi mwen m parèt tankou yon black sheep, li pa bon. So m sipoze di m pa renmen l non. M renmen tout sa moun fè. Chris se mari m li ye wi. I like everything he does. Tout mo k sot nan bouch li se bèl pawòl yo ye. Tout mo k sot nan bouch manman m se bon pawòl yo ye. Ou gen pitit ou w ap grandi andedan kay ou. Ou pa ka fè bouch timoun nan. So nou nan Facebook la la, sa vle di, just cause nou fanatik on moun, nou pa ka wè li di yon pawòl ki pa bon? Se pa sa l vle di. Wi, moun yo ap vin bagay la, pa fè m bagay konsa, m pa renmen anpil tande. M pa janm gen yon cash app nan Facebook m ap mande charite. M se yon machann krèm, Nou pa achte krèm nan men m poutèt fanatik. Nou achte krèm nan men mwen. Si nou sèvi avèk yon krèm li deranje po nou, nou vin achte nan men m. Si m moutre nou kalite foto m jwenn, m gen yon kliyan m, l ale, l achte nan men, l achte, li kite m, l al achte nan men yon moun. Li tounen bak, men n boule, mwatye men n boule. L ale, li wè eta krèm moun sa fè yon moun, li tounen vin jwenn mwen ankò, tout men an boule nèt. Se ri m ri l. M di, cheri, ou te gentan boule men w deja, ou tounen bak vin jwenn mwen m ranje men w. Li di, Nerline, m p ap ba w manti non. Se dèyè anpil krèm wi. M di, cheri, al nan beauty supply store a. Yo vann yo 1 dola. N ap depanse 300 dola, 400 dola, 600 dola pou nou boule po nou, pou nou gate po nou. Pran chans nou avè beauty supply store a, pran chans nou avèk Afriken yo. Achte konbyen krèm? Achte konbyen krèm si nou bezwen anpil krèm, yo vann yo 1 dola, 2 dola, 3 dola. Se likidasyon an nou bezwen konsa. So m sipoze di si yon bagay pa fè m byen wi. Tankou si m nan telefòn nan avèk Sheila. Sheila di m yon pawòl, m di, a, ou konnen m pa renmen sa w di a. Menm manbo Similòm, ou panse chak lè mwen a manbo Similòm pale, tout sa l di m li fè kè m kontan? Yon jou manbo Similòm konsa l ap pale de yon moun, m di, de ki moun w ap pale la a? M di, pran pou moun ki pran pou ou, se mwen menm ki zanmi w. Se mwen menm ki pran pou ou lè y ap joure w nan Facebook, se mwen menm ki pran pou ou. Kanpe nan Facebook ap pran pou moun ki p ap pran pou ou a. Talè lè yo ba w jouman, y ap ba w jouman pou kont ou, ou p ap wè moun sa ap di sispann joure manbo Similòm. Se konsa m ye, m ap bay kinenpòt moun konsèy la. Ou grate do m, m grate do w. Ou kanpe avè m, m kanpe avè w. Si w di yon pawòl ki deranje mwen, m sipoze w di w li, sa w di a l pa bon. Tankou yè, Marla fè m moute live pou m al pran pou Lova Mix. Ralph pa sipoze sa Lova Mix fè li anyen. Li pa fè li anyen. Li pa fè l anyen ditou. Ralph te bezwen 1000 dola. M te ka ba li 1000 dola. M te ka fè l kado 1000 dola. M pa pran l pou m fè l pwomotè m. But m ka fè l kado 1000 dola. Pase si gen yon moun ki negatif nan Facebook la, ki ban m anpil vizibilite nan Facebook la, yo rele l Ralph Géry Janvier. Jou bagay yo, m gon bon zanmi m. M gon bon zanmi m ki nan Facebook. Se Ralph ki ban m bon zanmi sa. Ralph ban m bon zanmi sa, kijan moun sa fè vin byen avè m? Li tande y ap pale de yon Nerline. Lè l al nan paj mwen an, l gade tout sa yo di de mwen menm nan, l pa wè l sanble avèk mwen. Si w okipe bouch moun Facebook lè l bagay la, kounye a la, li zanmi m. M ap ba li, m ap ba li, m p ap ba li kounye a non, m konnen l gen pou l nan kont avèk moun sa yo l ap bagay la. Ralph, si y ap di yon moun pa konn byen a moun, se Ralph ki pa konn byen a moun, se lajan n ki zanmi ni. M ka ba li l, m ka fè l kado, m p ap ba li pou l pwomote m. Dayè tou, tout pwomotè sa yo, m p ap ba li pou l pwomote m. Si m se yon moun, lè m fè live, m gen 30 mil moun k ap gade mwen. Pwomotè Facebook t ap jwenn 1 dola nan men m pou yo pwomote m? Sa yo te ka fè pou mwen? Bon, m gen plis moun k ap gade m pase yo. So, mwen menm m pa gen, m gen Lova Mix, m gen DJ Slim. Mwen menm si m gen yon kòb ki grate, m pa pote l bay Tati Drama. Ok? M pa nan tout bagay sa yo nan Facebook. Pale byen de mwen pou m pale byen de ou tou. Pase si w pale yon jan de mwen menm, ou pale kochi de mwen menm, fò w aksepte lè m pale de ou, fò m ka mete yon ti bagay ladann tou. Fò m ka mete yon ti sèl, yon ti epis ladann tou. Ou konprann? Pase si mwen menm m ap ba w kredi a, epi m ap di byen de ou, epi fò m ka lage yon ti sèl an epis, paske ou fè mal tou, pou m lage yon ti sèl an epis, pou m di men kisa k, epi apre sa, pou m ban li bandaj li. Se konsa li ye. Si lè w ap pale de mwen menm, ou mete yon ti sèl, ou mete yon ti epis, apre sa ou fout lage yon grenn piman ladan li. Fò lè m pale de ou, fò m ka fè menm bagay la tou. M pa konnen de Marisena avèk Ralph non, my love. Needy, hi chérie. Pa bliye timoun, nou gen espesyal nan tout krèm yo. Pa bliye manbo resan nou an, manbo Similòm. Si nou bezwen yon bon manbo ki pou fè pwomosyon pou nou, pa bliye Majoli, ki vann bon bagay pou cheve, si w gen cheve natirèl, trendy era. Pa bliye si nou bezwen pase NCLEX test nou an, se pa 2, li pa 3, se Madan Lova Mix timoun. Si nou bezwen boutèy, se bwa moral li ye, li pa lòt, li pa 2, li pa 3. Natacha, m 100 lè p ap fè reklam pou ou, wi. Pase m wè w ap mal vire nan Facebook la la. Mwen m grate do moun ki grate do m. Si m wè w ap fè reklam pou lòt moun. E konsa l ye timoun. M pa nan kont avèk on grenn moun nan Facebook la. M pa nan kont avèk pyès moun. Ralph avèk Pè Jojo mèt fè Ralph a Pè Jojo mèt te met tèt ansanm, bon Ralph avèk atis la met tèt ansanm pou Ralph pa ta ka met tèt ansanm avèk Pè Jojo. Sa gen nan sa si Ralph mete tèt avèk Pè Jojo? Bon Ralph a atis la met tèt ansanm pou Ralph a Pè Jojo pa met tèt ansanm? Yo ka mete tèt ansanm, but met tèt ansanm nan pou n al kraze Lova Mix la k pap bon. Pase Lova pa fè Ralph anyen. Enhen. Nou wè kijan Ralph ap mal vire. Ralph, banm pale avè w tande. Ou pa ka wè mwen menm ki pase tout mizè anba w nan Facebook la m still kanpe. Ou mete pou mwen nan live ou. Manny ki te bon zanmi mwen, ou menm ki fè m pèdi zanmi sa Ralph. Ou fè m pèdi Manny. Bon zanmi m Manny. Mila vin lakay mwen. Ou fè sè Mila vin nan show. Pale tenten de mwen menm apre m resevwa yo anndan kay mwen an byen pwòp. Ya se ou menm ki fè li. Zen mwen menm ou fè Manny vini. Ou pran pòz bòkò w. Ban m pale nou de Ralph timoun pou nou konnen ki moun ki Ralph nan Facebook la. M tande m pa ka pale. Kisa m pa ka pale a? M pa abitye a jouman nan Facebook. Jouman fè m pa vann. Bon, se pa moun k ap achte nan men m yo m ap bay repons. Ban m ba nou de Ralph timoun. Ralph pran pòz wougan. Ralph pran pòz bòkò l. Li pa t ka jwe ti jwèt sa yo avè m. L al di Manny konsa m byen avèk Manny. M jalou de Manny. Moun Facebook toujou ap di yon moun ou jalou de li ou gen plis pase l. Ralph lolo Manny byen lolo. Ralph pran moun nan Facebook la, li di m peye l, m ba li 1500 dola. Lè l di moun yo m peye l 1500 dola, pwomotè ap bay kont manti, di men konbyen kòb pou nou ba yo, epi kounye a la enbesil nan Facebook ap vin ba yo plis kòb. Timoun, Ralph di sa, lè m wè Ralph kanpe, Ralph di m ba l mil konbyen dola, m di mwen menm! M jwenn yon phone call nan men manman Ralph ki di non, pa di anyen, se mwen menm li fè parèt bèl. M di kijan l fè m parèt bèl la? Apre sa timoun, Ralph ap joure m konsa. Manny se bon zanmi m, Ralph joure pitit mwen, Ralph joure m. Ralph fè tout moun panse mal de mwen menm. Ralph di konsa, Ralph di konsa, kay m rete ladann nan, fè moun vini nan show a, apre sa pitit sèl Manny sèlman m te genyen nan Facebook la, lè sa pa gen moun ki te konn ki moun m ye, se ti krèm mwen m vini pou m vin vann. Epi tou, defen an te di m men sa atis la te di de pitit mwen m kase met nan zo atis la. Mwen m pa regrèt kase met nan zo pyès moun nan Facebook. Sèl Manmi Baby Love sèlman m di nou m egrèt joure. Oh! Atis la pran Ralph. Kounye a atis la pral fè m konn jòj. Epi atis la pa konnen se krèm li pral fè m vann. Hey, atis la, I was in show business too. Pa bliye m te konn fè mannken. M di, e vre? Apre sa, atis la te vin pale avè m timoun. Lè sa m di atis la, men kote yo pral pran li, yo pral fè l vann fa, yo pral use li. M ba l, l ap di m negatif la timoun. M pozitif avèk li wi, menm lè m fin joure avè l, m nan kont avè l timoun. M ba li tout kote pou l achte, pou l achte fa, achte cheve. Sè Mona te joure l, m ba l kote pou l al achte rad, rad yo cheap tout kote pou l achte cheve. Bon menm Ralph, ki te vin zanmi ni, ap vann linèt. M di pa okipe l avèk linèt li yo. M voye tout ba li, m di men kote l achte yo wi. M di pa mete m nan zen non. M ap ede l anba anba epi e mwen menm l ap vin bay diskou sou mwen, l ap vin mete negatif pa m, mete a pozitif pa li. Fè respè w tande Blonde. Negatif pa m, mete a pozitif pa w. Bon, m konn ap fè konplo yo avèk ou. Dat nou t ap chèche Pè Jojo. Dat nou t ap bat pou nou bagay la. Bon, m wè jan y ap minimize ou nan Facebook la, ti mamoun ap kraze ou. Met ansanm avè w, menm lè m wè y ap kraze w, y ap joure w nan Facebook, mwen menm lè yo joure mwen, sa jouman fè pou mwen? Se krèm m ap vann. Kounye a timoun, ban m vin ba nou yon pati Manny an, epi m ap antre nan rès jan nou ap fè ti konplo mwen menm avèk manzè, wè l ap di sa, l ap vin di a negatif. M konnen konplo yo, se ede m ap bat pou m ede l, y al avili mwen nan Facebook la. Ban m fin pale non timoun, ban m ba nou zen yo byen. Jodi a n ap pale. Nou pa nan zen non, n ap pale. Kounya la m gade, m fin nan kont avèk atis la, M fin ba atis la tout enfòmasyon pou l ba, lè l rele mwen nan telefòn nan. M di, yeah, men sa w di de pitit mwen, li di li pa di li. Ki moun k ap di pawòl de pitit on moun ke se manman k pral di w li di l vre? M di, enben oke. M pale avè li, m di, li di konsa, m di m te wè w wi, li di li te wè m, m di kibò m te wè m, m di m te wè w nan Zenglen. M di w sonje ti dam nan lè l te mache devan w nan, ou te kwaze men w nan, ou t ap gade l on bò on bò, m di that was me. She said that's you! E lè sa l di m konsa, you look like a Barbie. Kounye a la, rès pawòl m di l yo ki pa enpòtan. M te ba li enfòmasyon pou tèt pa li. Epi kounye a la, li fin pale avè mwen, kounye a la, te gen yon dam ki te rele m nan telefòn, li te nan kont atis lontan, atis la te konn nan zen ak tout moun nan Facebook la, zenyèz pa t li menm. Si w ap chèche zen se li menm, tcheke Facebook la. Li nan zen a Sè Mona. Li nan zen avèk yon dam ki fè makeup. Li nan zen a DJ. Li nan zen isit lòt bò epi w ap di ti nèg la, ah please! E m mande l sa l genyen l nan zen avèk tout moun sa yo nan Facebook la. Bagay kilòt, bagay rad, li nan zen. M di, why you in so much drama with these people? Li di, one day, w ap konprann. Pitit, jou sa m pa t janm konnen m t ap rive nan pozisyon m t ap vin konprann, m t ap nan menm zen tou nan Facebook. Pitit li menm, li rive nan yon pwen li give up, li pa joure ankò, li kreye ti fo paj li, li mete pou nou nan fo paj, epi l voye zanmi al joure pou li. Mwen menm m pa nan rans sa yo papa. Si m ap joure w, m bezwen w konnen se mwen menm k ap joure w. Ou tande m? You know, m bezwen w konnen se mwen menm k ap joure w. Ki bagay fo paj sa pou m kreye fo paj sa? Boure m ak bagay lach! Mwen m ap joure w pou w pa konn se ou. Bon lontan, lontan, e kounye a si m konnen, m pa site non moun ankò paske m p ap fè pwomosyon pou yo. Lontan depi w wè m moute nan live, m ap pale avè w, m kòmanse di m p ap site non, m p ap site non. Talè m di, ah entèl avè w m ye. Kounye a la, lè l rele m nan telefòn, li te gentan fè konplo li avèk Ralph sou do m. Yo pral fè moun rele paske m joure l la. Li menm wi k di m tout pawòl sa yo. Li pral fè konplo sou do mwen, yo pral fè yon fi rele nan telefòn nan di se madan mari m nan l ye. Li di rele Ralph, rele Ralph non Nerline, rele li. M di rele l what? Li di Nerline, ou ban m tout enfòmasyon sa yo, se pa se yon bon moun ou ye. M gentan fè konplo sou do w la wi. Ralph pral joure w, li pral fè moun rele nan show a. Bon mwen menm avè w konn verite a cheri. Ou pa ka di negatif pa mwen mete a pozitif paw non tou le 2 a negatif cheri. Menm Bondye pou tèt pa li negatif. Bondye detwi lemond a dlo. Bondye detwi Sodom and Gomorrah avèk dife. Bondye gen byen nan li, li gen mal nan li. Non tou le 2 a gen byen nou gen mal nan nou menm. Kounya timoun li rele m li di m konsa, kè l fè l mal paske m tèlman ba li enfòmasyon pou m ede li pou l gen biznis. Bagay la tou touye l. Sa m ba li ki pi, sa l t ap chèche nan syèl la li jwenn li sou latè a se bagay kote pou l al nan doktè pou l al fè kò l epi m di l e m ba l yon nimewo telefòn ankò, zanmi m nan ki mèt plastic surgery place la. M di li pou l pran pòz, n ap di se kouzin mwen l ye pou nou ka ba li discount. Kounya la, li di m Ralph pral joure m, men sa Ralph pral fè. M di what? Li di yeah, li pral fè yon moun rele nan telefòn nan di se madan mari w la l ye, li pral sesi sela, kay ou rete ladann nan, se sesi sela, son 20. M di what? Lè l di m pawòl sa, m pran telefòn nan, pip, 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 m rele realtor a m te achte kay la nan men li, m di men realtor a, m di Winsome, kilè m te bagay la, ki te Winsome di yeah, that's her house, li achte kay la, dadadadada. Li di kouri rele Ralph, wi, kouri rele Ralph, paske anvan m te pale avè w la, bagay yo te, konplo yo te gentan fèt. You know? Yes, pati l di connected spiritual la, m aksepte li, negatif pa m nan, pozitif pa l la, mete ansanm. Non, non, tou le de negatif. Nou fè negatif yo ansanm. Gen de fwa. Epi negatif yo, lè nou fè yo ansanm, se pou m ede l. So m ap di w sitiyasyon an, ki jan fè Ralph antre ap joure m. Ok? Ki jan Ralph fè ap joure m? Poutèt li peye Ralph. Epi l di m, al bay Ralph 150 dola pou Ralph pa fè live la. M di mwen menm, ki pral peye 150 dola, m di non cheri. M pa gen karyè ki lèd. Kite l joure m. Pitit Ralph moute. Ralph rele m Jemmy Sida. Ralph bagay la timoun lontan. Potko gen bagay yo. M fè videyo tou, m fout li repons. M lage nan paj mwen. Chak lè l di m on pawòl, m di l repons tou. Chak lè l moute, m ba l repons. Chak lè l di m on pawòl, m ba l repons. Mwen menm. Tande m tande moun te pè li. Bon m pa gen anyen mwen nan men ni. M pa gen anyen m nan men ni moun Facebook pa menm konnen mwen, m pa menm konnen. Oh! Mwen ma Ralph pitit, Ralph fè m fè anpil kòb nan Facebook. Kounye a Facebook la vin rive, li vin gen Facebook live ladan l. Lè sa ou te konn rele Facebook live ladan li. Sa Ralph vin fè, Ralph rele Mani, li konnen m byen a Mani, kisa Ralph poste timoun mwen, Ralph di timoun mwen yo lèd. Ralph joure m, li pale pitit mwen mal, epi li vin pale biznis Mani an mal, m ap di nou tout sa k pase nan Facebook. Lè l vin pale biznis Mani an mal, Mani di, oh, mwen chèche avoka pou li. You know? Wi. Wi, Mani, Ralph, Mani rele m. Oh, vye Ralph, Ralph tou lèd. Ralph, Ralph, Ralph pa konn ak ki moun l ap ranse a. Men Ralph al pale de kredi repè mwen. Sesi, sela. Timoun. Mani fin di m sa nan nwit konsa, Ralph poste, Ralph ap degrade li, Ralph di konsa, pa al pran kredi repè nan men moun. Sesi, sela, se enfòmasyon y ap ba w. Lè m gade an demen m wè videyo Mani k ap di, Bòn fèt, Ralph, an granmoun reyini an granmoun, m di, what? M tou rale kò m sou Mani, timoun, Mani ap rele m pa pran telefòn. E moun Facebook se yon lòt pi mal. E pa fi sa ou te di se bon zanmi w nan? Se pa fi sa, m ap esplike nou kisa k te fèt, paske anpil nan nou menm pa t konn kisa k te fèt. Se pa fi sa ou te rele bon zanmi w nan? Men l nan Ralph, men sesi, se yon fake li ye, timoun, m pa konn kisa pou m panse. Yèreswa Mani t ap di mwen l ta pral dèyè avoka pou Ralph, vin nou met ansanm pou nou dèyè avoka pou nèg la. Lè m gade demen m wè Mani ap di, bòn fèt, m sezi. Timoun, m tèlman fè yon sezisman. M fè sezisman, timoun. Meni ap rele m pa pran telefòn nan. Meni fè Fred Nelson rele m pa pran telefòn nan. Meni fè Fred rele mari m pou l pale avè m, m pa pran telefòn. M di non, m fini avèk li. Pou yon moun ap joure pitit mwen. W ap pale avèk Prince nan telefòn, pou moun ap joure pitit mwen, l ap di tout kalite bagay, tout fye pawòl sa w di de mwen, mwen m konn se ti ba. Epi an demen ou t ap pale avè m nan telefòn, nou pral dèyè avoka pou nèg la. Nou pral dèyè avoka pou li. Epi kounye a la ou gentan bòn fèt, sesi sela, oh, Ralph di nou gen bèl moun, nou gen bèl moun, kounye a la l pa joure kredi ripè ankò non, kounye a e bèl moun li genyen. M pa konnen si Mani al peye li pitit, lè m gade m wè Mani nan ekran Ralph. Timoun, m fè yon sèl sezisman pitit, si m t ap mouri nan Facebook se sa, e pa jouman Ralph yo ki t ap touye mwen, Mani m te byen avèk Mani. Kounye a la m p ap pale a Mani. Mani rele m pa vle byen a Mani. Kounye a la Mani pral byen avèk atis la. Pou l ka fè m fè jalou. M kite Mani avèk atis la. Kounye a la, Mani moute nan live, Ralph fin bagay li. Mani moute nan live la. Mani di e mwen menm ki te joure l, se pa vre. Lè Mani fin di joure krèm mwen an, Mani di pawòl de krèm mwen an, timoun. M santi m vekse, lè m santi m vekse, m wè Mani pale de pitit mwen. Li pale de mari m, li di men sa m di l. E kounye a la m pa ka kenbe sekrè pou ou, m se zanmi w, w al kreye koze sou mwen de krèm mwen, ou di l gen klowòks, li gen pèmanant, li gen voudou, li gen tout kalite bagay. Kounye a mwen menm, m fè 3 mwa, m pa janm di Mani anyen nan Facebook la, kounye a m pral moute Facebook, m pral bay Mani, m etire cheve nan tèt mwen. Jou sa a, ou pa sonje zokiki te pran, m te etire lè Mani di konsa, moun sesi sela, m etire perik la nan tèt mwen, nou pa sonje? M te fè yon ti live tèt kale. Pitit, apre sa, Mani vin nan reyini rèd. Mani di li pral, Mani ki ede atis la vin gon biznis. L ap ede l pou kanpe anfas mwen. Epi apre, menm reyini sa, Mani ap bay kòb la. Pa t bezwen Mani tout bon. Mani vin a tonton Pyè. Zen fèt nan Facebook, tout kalite zen fèt nan Facebook. Apre sa, lè m wè y ap apide Mani, tèlman yo apide Mani nan Facebook la, m di, you know what, m ap rele l. Apre tout bagay fin fèt nèt, nou joure nou nan kont, wi. Se konsa m toujou fè avèk atis la. Lè m wè yo fini avè l, gen de fwa li konn nan Facebook, mwen menm gen moun ki gen fòs pase m nan Facebook la. Nou panse nou pral joure m, nou pral bagay la, m ap chèche moun ki pou joure pou mwen, nou t ap ri m. M pa bezwen yon grenn moun joure pou mwen. Sèl sa sèlman m bezwen moun fè pou mwen, se di moun de krèm mwen an. Men sa l fè. Etire bouton l, etire tach. Pale byen de nèg lo pou mwen. M pa janm peye moun pou joure. Paske m pa kwè gon moun nan. Mwen menm, m ka klase yon moun san m pa di w gwo betiz. Kounye a la, Mani fin bagay nan Reyini. Mani ap mete nèg li, tout relasyon l, tout bagay li nan Facebook, pitit. Dènye bagay ki touye Mani an, e lè Mani vin poste, di l t avèk mesye a, tonton Pyè, l moutre mesye a ap fè maji. Building bagay Mani an, biznis Mani an fin kraze, fin boule. Mani menm nan t ap deal avèk medam nasyon yo, l ap ede yo, pa gon grenn moun ki rele Mani pou yo di Mani sorry pou sa k pase w. Moun Facebook te bagay Mani, apre sa bagay la vin rive avèk Mani 24 desanm. Tout moun joure Mani, moun k ap fè tout kalite chacha sou madanm yo, moun k ap fè tout kalite chacha sou boyfriend yo, moun k ap fè tout kalite chacha sou mari yo, moun k ap fè bagay la, yo jije Mani, yo joure Mani, Facebook la ap pide Mani, lè m wè sa, e konsa m toujou fè pou atis la. Jan w wè m fè pou Mani an, m moute live, m fè yon live pou Mani. M di ki yonn nan nou menm ki ka pale? Gen enpe nan nou menm nou gen pitit, nou fè pitit pou mouche marye moun. N ap kouche mouche marye moun. Bagay la te tèlman fè m mal pou Mani, m pran pou Mani. Se konsa m toujou fè avèk atis la wi. Menm lè m nan kont avèk li. Lè m wè y ap kraze l nan Facebook la, y ap pide l nan Facebook la, m wè y ap kraze l, y ap bagay, epi moun pa yo mèt te fè menm sa l ap fè yo. Yo met bè sou li, yo bere ti demwazèl la, se li menm ki pa bon, se li menm ki sesi, e mwen menm m wè y ap fè menm bagay la. Mwen a mèt te vire do m ba li, m tounen m vin pale avè li pou m vin ede l. Sa m jwenn ladan li? E pwomosyon krèm li fè pou mwen? Se pa pwomosyon krèm yo fè pou mwen. Se ede lè m wè moun yo ap apide yo konsa, valè apide m jwenn nan Facebook la. Bon, gen de fwa l ap apide m. Gen de fwa m konn moute live m al bay moun repons poutèt manzè. Ou konn konbyen fwa m joure Ti Mamoun, mete pou Ti Mamoun poutèt atis la. M di, ah, sa w gen la? Ah, yo fè m de, sa w gen la? M di, ban m al bay repons pou valè. M manje popcorn mwen. M manje popcorn mwen, m bagay mwen. Gen de fwa nou pa konn ap tande m ap kraw, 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 m ap manje krab. Kraw, kraw, kraw nan Facebook la. Ki moun nan Facebook la ki gen santiman vrèman ki ka rele moun sanwont nan Facebook la? Nou pa wè jan Facebook la ye? Tout moun nan Facebook bezwen parèt tankou se yo menm ki pi bon. Ki bon sa? Vè kèlè? Timoun ban m vin pale. Kounye a la, lè sa a, lè m vin pran pou Mani, epi bagay la, pa gon grenn moun ki pran pou Mani non, menm atis la Mani te make sure l te kanpe li pou l te ba l biznis la. Li pa pran pou Mani, pa gon grenn moun ki pran pou Mani. Tout medam atis yo mete pou Mani. Medam nasyon an mete pou Mani. Medam swat yo mete pou Mani. Tout moun mete pou Mani. Ou panse ti Facebook la se zanj sèlman k ladann wi. M di wouy Bondye, lè m gade m wè tout moun, m gade Mani k ap bagay la Bondye, m di Bondye m te byen avè li, m konnen l s on moun ki ka fè dipresyon, bagay yo ka touye li, m di a, m pa kapab, m pa ka fè sa, m moute live. Atis la di m Nerline m konn bout ou wi, ou pral moute, ou pral pale, mind business ou, sispann antre nan sa k regade w. M al di m, m okipe l, m kase met nan zo l jou sa lè l di m sa. E konsa m toujou nan zen wi timoun, nan pran pou moun. Nou menm nou pa konnen, nou toujou di m pa ka kenbe zanmi, m pa konn byen a moun, se pa sa. Lè w wè yon moun ap soufri, you know, lè nou wè yon moun ap soufri, panse de mal ou konn fè nan vi pa w. Si w konn vòlè, ou wè yon moun vòlè, padone moun nan. Si w konn fè piten, ou wè yo bare yon moun nan bouzen, padone moun nan. Pa pran pòz moun ou ye kounye a la, se sa w toujou ye. Se pwoblèm sa m toujou gen avèk moun. Lè sa m rele Mani, m di, are you okay? L ap kriye, m di pa kriye. Ou pa marye, ou pa gen mari. Gen moun ki marye k ap fè sa w ap fè a. Valè fwa mesye marye bare madanm yo ap fè bouzen, ap fè piten. Ou pa gen nèg. Hold your head up. Ok? Pase si w te bagay la, m di hold your head up. M rele li, m di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M pral fè yon live pou ou. Moute, epi m fè live la. Se pa kont m te kont madan mesye a non. M te just wè nan sitiyasyon l te ye a tout Facebook la pa pide l la. Epi m tou di, ban m kanpe. Epi apre sa, m resi vin pale avèk manmzèl de tout jouman nou te genyen yo, tout pwoblèm nou te genyen yo, kisa ki te fè tout sa k fèt yo. E lè sa m ap dekouvri, Ralph Jerry Janvier te di Mani konsa, li fè leson pou li kòm bòkò. Li di Mani konsa, m zanmi ni, m pa vle wè li. Nou tande? Kounye a la, Ralph Jerry Janvier, tande non timoun, pa joure anba live la, m ap ba nou tout sa k fèt nan Facebook yo. Leson pou li kòm bòkò. Li di Mani konsa, m zanmi ni, m pa vle wè li. Nou tande? Kounye a la, Ralph Jerry Janvier, tande non timoun, pa joure anba live la, m ap ba nou tout sa k fèt nan Facebook yo. M pa konn sa n ap pale de vwayaje a. Nou menm nou kwè tout sa atis la di nou. Mwen menm k ap di nou sa k ap fèt dèyè kloz dò. Nou kwè tout sa nou tande. M ap di nou gen defwa pa kwè tout sa nou tande. Pase pi fò zen ki fèt se dèyè Facebook li ye, li vin nan mitan Facebook. Ban m fin pale nou nan sa Menny di m. Menny di m Ralph fè leson pou li, Ralph vin inbox li, Ralph fè leson pou li, lè Ralph fè leson pou li, di li se mwen menm k ap fè maji ki fè biznis li pa ka rive. Ralph chaje Mani, nou pa chonje lè Ralph te chaje Mani kòb yo? Ralph chaje Mani. You know? Pa gen queen nan Facebook cheri. Tande, pa gon grenn queen nan Facebook. Ayiti pa gen queen, li pa gen king. Tande, menm prezidan l pa gen. Yès moun k ap fè kòb. Tande timoun. Wi, kounye a la, Ralph di Mani konsa. Se mwen menm k ap fè wanga nan mouda li. Kounye a m ap fè wanga nan bouda li, lè l di m ap fè wanga nan mouda li. Mani esplike m tout sa Ralph di li, Ralph pran kòb nan men Mani pou l fè maji pou Mani. Lè sa a, Ralph te konn ap pale de vye bab ti bab, li potko pale de bab ti bab. Se li menm, li se mason, l ap fè tenten mason l yo, l ap manje kòb Mani. Lè l manje kòb Mani, li di Mani konsa l ap fè reklam pou Mani, Mani ap peye Ralph 1500 dola paske Ralph te poste nan Facebook. M peye l 1500 dola. Kounye a Mani ki tande m peye Ralph 1500 dola, li pral peye 1500 dola tou. E poutan manti wi, m pa t bay Ralph tèk tègèdèk non timoun. Lè Mani fin rakonte m tout pawòl sa yo nan Facebook, sa k fèt? Kounye a la Mani gen pwoblèm a Tonton Pyè. Mani kite a Tonton Pyè. Bagay yo vin vire pou Mani. E pa sekrè non, m ap esplike nou tout sa k fèt nan Facebook, e pa sekrè, tout sa yo fèt nan Facebook nou menm nou pa konnen yo, m ap esplike nou. Kounye a la, Mani fin di m tout pawòl sa yo, Ralph di li e sa k fè l te moute, li te di tout bagay sa yo, se Ralph ki te pran tèt li bagay. M di, what? M di Mani ou enbesil anpil. Ou pa gen manman, ou pa gen papa. Pou Ralph di w konsa, m jalou de ou, m jalou de biznis ou. Jalouzi m t ap fè de biznis, de bagay, m pa menm konn anyen de credit repair, sa m konnen de kredi timoun. Se yon biznis m pa menm bezwen bagay ladan l, m pa menm konn anyen non. Kounye a la Mani vin gen kont avèk Ralph. Zen pete avèk Mani avèk Ralph. Kounye a la Mani ki vin wè jan Ralph fè bagay yo. Mani rele kredi kat konpayi an, men zen Mani a Ralph, m ba nou l. Mani rele kredi kat konpayi an pase Ralph vin manje grenn je li, vin manje tout kòb li, l voye kòb bay Ralph. Kounye a Mani mete claim sou yo, kredi kat konpayi an bay Mani tout kòb li. Men zen Ralph a Mani. Mani jwenn tout kòb li yo bak. Kounye a lè l jwenn tout kòb li yo bak, Ralph menm nan ki pral avili Mani nan Facebook. Ralph vin avili Mani nan Facebook. Kounye a Ralph joure l, sesi sela, gwo vye fanm, gwo sesi e lè sa Mani menm nan mete screenshot yo. Pa okipe yo anba live mwen an papa. Kote m pa nan zen ankò nan Facebook non timoun. Nasyon sa yo. E pa la pou nou vini non. E pa la pou nou vini anba paj pè a pou n al joure paske e pè a ki lage nou deyò konsa ti zonbi. Ok. Ok. Se pè a ki kite yo ti zonbi yo bezwen bagay la pè a podyab. Pè a kite ti zonbi yo deyò a li kite yo. E pa anba live mwen pou n ap vin pale anpil tande nasyon. Anba live pè a pou n al joure, pou n al kakaye anba li, paske mwen menm se pa mwen menm ki te papa nou, m kite nou. Se pa mwen menm ki papa nou ki kite nou. Ok. Nou pa vin anba live mwen, ap vin joure, ap vin di betiz la, mwen m ap di moun Facebook tout sa k fèt. Apre sa, timoun, sa a fin fèt. Kounye a la, Mary build. Biznis pral fèt. Nou pral introduce to Fa Biznis. Fa Biznis vini, Fa Biznis vin bagay. Moun yo ap fè videyo, moun yo ap fè videyo lanmou, mwa, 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 tout nan Facebook. Premye entèvyou ki fèt. Mwen yo gade w la, m pa kwè yo renmen w non cheri. Apre sa, zen an vin fèt. Pè a menm nan, take over the net, m pa menm pale de kijan pè a pran net la sou Ralph. Kèsis menm nan damou, Kèsis damou pè a timoun. Se mwen, mwen m ka fè yon movie pou nou wi. Kèsis damou nèg li, Kèsis damou nèg li, nèg la di konsa li konnen tout anndan. Moun yo pa panse se nonm Kèsis, moun ya. Mwen yon ti kenbe la timoun. Baz kraze de kote. Baz atis la, ti dam fal la, kraze. Baz reyini kraze. Kounye a la, nou pral gen yon pè nan Facebook la ki pral pran Facebook la nan men tout moun. Tande? Nou gen nan mete nou fache a. Mwen menm ki, sa m ap di yo se mwen menm ki make them up. Pè a vini timoun. Li pran Facebook la. Dam sa a ki di m ap fè li, m byen avèk atis la, m konn jan l fè l. Ben jou yon moun l ap joure sou fo paj, li p ap janm vin sou paj li. M pral aplike tout sa manmzèl montre m yo. M pral fè l sou li. Li moute, li vini an moun de byen. Manman atis la ki wè bagay sa l ap fè a se bagay rizèz l ap fè, e pa moun sa l konnen an. Li moute l mete l mete l mete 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 pou ti dam nan. Menm pitit, menm timoun yo jwenn jouman toujou a. Kounya pèp la wè jan ti dam sa vini tankou se ti pitit mè. Kounya la, Pè Jojo menm nan pral bati yon nasyon. E pou nou rizèz konsa pou nou di se pa pè a ki fè ki voye nou moute. Ki an se danje a? E pa bagay Facebook yo m ap bay sa k rive a la pou ap di m danje w ap rele m, w ap rele Tati Drama de mwen menm. E pa pale m ap pale de tout sa k ap fèt nan Facebook w ap vin di m danje a. Ou pa t nan Facebook la? Ou pa t konnen lè bagay sa yo te fèt? M antre nan tout sa avè w pou m vin di w ki sa k rive. Ok? W ap vin di m danje, w ap vin mete ban m. M ap bloke w wi. Si w pa fè respè w anba live mwen an la. Tande Freda. Ou pa ka gen mistik ou pa konn verite a. Sa yon fo manbo ye. Tande Freda. Anba live mwen an la ap vin ekri, ap vin bagay nan zen m ye la. M ap esplike tout sa k fèt nan Facebook yo. Ou pa t la? M fin pale. Kounye a la, ap vin anba live la, ap vin pale la. Ki moun ap vin entimide la? Fache, pa fache, m ap pale. Kounye a la, Pè a menm nan ki gentan kraze baz avèk Ralph, li kraze baz Reyini, Reyini kraze. Yo mete dam New York la deyò nan Reyini. Dam sa ap chèche kote pou l antre, li pa gon grenn kote pou l antre. E nan savann nan, nan Facebook la ap fè live, ap anmède moun. Kounya la, pè a vin bati yon nasyon. Lòt la menm nan soti kote l soti a, l soti nan Reyini, Ralph choute li, voye l jete, li vini, li gen foli gen moun tou, li gen foli gen moun dèyè li, li tande Nader, lòt la gon nasyon, li menm li vini, li bezwen fè swat. Facebook la gou, tout gen foli. Yo pa ka wè yonn fè pou yo pa fè. Kounya l vini, li di konsa, e vre? Li nan zen avèk manmzèl, kounya mwen menm pral antre anba manzè. Li pran ti dam moun yo, li pral fè l ba l on krèm pou l kanpe anfas atis la. Kounya la, li pral fè l tout sa atis la fè, l ap fè l fè l tou. L ap fè l kanpe dan di. Ki moun ki pral chèf tout sa k ap fèt la, pè a. Kounya la, men mwen menm ki vin wè jan bagay yo vire, at first mwen ti pitit mwen renmen, lè m gade m wè jan y ap fè bagay la vre, se pou yo kraze atis la yo vin fè li, a m revòlte. E konsa bagay yo fèt, m ap esplike nou. Lè m wè sa, m di manzè, m pa t gentan di ou fi sa pa t renmen w? Wi ou te di m. M di w tout sa k t ap rive, ou te gentan konnen yo. Kounye a la, sa se ou menm ki kreye lougawou sa. E konsa m te di, you created this monster. You have to deal with it. Kounye a la, m pral figure out, mwen menm avè li, nou pral figure out kijan nou pral etire pè a anba vant fi sa, paske se pè a ki tèt la. Kisa nou ka fè, paske si pè a pa la ankò, li tonbe. M pa di l tonbe tankou tonbe li p ap ka fè travay non. Tonbe sa vle di l p ap gen chèf negatif la ki pou ap kraze atis la pou li. Kounye a la, nou try. Lè nou wè moun yo parèt tankou y ap bay mesye a move jan, bon mesye a pa vle bagay. M al rele nèg la nan telefòn, lè sa l gen pwoblèm ak m. Kounye a m di, a, nan moman sa a la, li vulnerable. Mwen menm atis la, nou pral rele l pou nou mande l pou ki rezon l ap pèsekite atis la konsa. M soti nan tout bagay ki fèt nan Facebook pou m rive kote m rive a. Epi Freda menm nan gentan vin anba live la la, li pa menm ko fin tande tout koze a, li gentan vin pale. Kounye a la, lè m ap bloke w tande Freda, pa etire w anba live mwen an la. Oh, mwen menm w ap rele tout koko sesi sa la. Koko pa m ki gen tout pwoblèm sa la. Nou konn wè m ap fè aktivite n ap fè nan Facebook yo. Bouboun pa mwen ki gen tout bagay sa ladan li. Ok ti cheri, ban m tou bloke w la. M pou ale. Al kreye yon lòt fo paj epi mete foto Tati Drama ladan l vin ekri anba live la. Ekri byen. Kounye a m vin mete, lè atis la di m ale m tounen, m ale m tounen. E chak lè m wè y ap fè li mak, y ap fè l tenten nan Facebook la wi. M pa byen avè li, m tounen m pale avè li pou bagay wi. Kounye a la pou okipe yo. M pa byen konnen sa w gen, m pa rele w la Freda, m pa di w vin la. Ki moun ki tag ou la? Ou vin anba live la pou nozi w, pou soumoun ou, m rele w la. Ok, kounye a la, m di ok, nou pral rele. Nou rele mesye a, li t ap joure ak Kim. Lè l rele nan telefòn nan, li di nèg lo, lè sa m pa t gen pwoblèm, m di yes nèg lo. Li di ki moun sa ki nan telefòn nan, atis la reponn di, ki non n te konn rele li, mouda, mouda kaka, something like that. Kakatwè, se sa l di. Li di se kakatwè wi ki nan telefòn nan. Li griyen dan l, li griyen dan l, li ri. Li di sa k ap fèt? E l rele l pa non l. Epi l di poukisa w ap joure mwen, kisa w gen avèk mwen? Epi pè a di konsa, m pa gen anyen avè w pou non. Epi l di konsa, enben poukisa w ap bagay konsa? Epi nou t ap pale avè li, epi l tou ba li konsèy de relasyon ni avèk M. But vrèman nou te rele li paske si l te pase yon jan nou t ap peye li pou l sispann fè sa l ap fè a. Apre sa, timoun vin pale a mesye a, mesye a vin pale avè nou byen pwòp nan telefòn nan, di l pa gen anyen avèk atis la, se polimik la konsa, li gen kan pa li, fò l bagay kan pa l la, paske si l pa kontinye ap fè sa l ap fè a sou manmzèl, se polimik la konsa, se pa anyen l gen avè l tout bon, li te di l sa. Timoun, jan nou pale avèk mesye a, nou wè mesye a vin pale byen pwòp, n ap jwenn yon jan pou nou kanpe. Se polimik la konsa, se pa anyen n gen avè l tout bon, li te di l sa. Timoun, jan nou pale avèk mesye a, nou wè mesye a vin pale byen pwòp. N ap jwenn yon jan pou nou kanpe mesye a, paske si nou konnen si mesye sa soti anba medam sa yo, l ap pi bon pou atis la. Sa se te travay pa m pou m te ede l fè. Kon m fin ede l fin fè travay sa, m pa gen djòb ankò non pou m fè nan Facebook la. Se ti fè ti reklam mwen nan Facebook m fini wi. Kounya la, talè m tande Pè Jojo al avili m nan Facebook timoun. Pè Jojo di, nou pa menm ofri l kòb non, nou pa ofri l anyen non. Nou just tande sa l di a. But si l te pale yon jan nou t ap ofri l. M pa gen pou m ba nou manti timoun. You know? You know? So kounya la. Ki moun pretan? Non, vin anba live la la. N ap vin joure anba live la. Se nou menm wi mwen k ap fè tenten la. Kounya la, mesye al avili nou. Then dezyèm fwa ankò yo avili nou nan Facebook la. Epi manti wi yo bay. Gen yonn menm nan ki pran. M wè sa yo fè a pase m te anba live la moun ki te tag atis lan anba live la pou l te vin gade bagay Nu Look la. Li di yo vin gade bòs ou vin gade sesi epi li ekri. Atis la menm nan al antre anba live la, yo clip, yo screenshot. Yo mete l nan Facebook, yo ba l jouman, yo ba l jouman, yo ba l jouman, yo ba l jouman. Epi apre, m tande yon moun di konsa, men Arly ap joure machann krèk. Epi lòt dam nan, Ali Baba moute l joure Arly. Mwen menm lè yo di m men sa l di m mete pou li. Lè sa a timoun, telefòn mwen ap sonnen, m pa pran l. Bòfrè nan rele m pa pran l. Chris menm nan ap rele m nan telefòn, m pa pran l. Mwen Ali ap rele m pa pran l. Finally m rele mari bèlsè m nan bak, m di kisa k te pase. Paske li menm li pran bagay la kounye a la, li di mwen men tèl bagay ki te di, men tèl bagay ki te di, yo di w di tèl, tèl, tèl pawòl, tèl, tèl pawòl, si w ka rele Ali, m rele Ali. Lè m rele l, epi m di ban m di w yon pawòl. E m ap pale avè li, m di imajine ou isit ou pa gen papye, ou pa ka di moun ou pa gen papye. Si w di moun ou pa gen papye, menm moun ki byen avè w ka rele imigrasyon pou yo fè yo depòte w si yo nan kont avèk ou. M di imajine nan tout vin isit, bagay la m ap pale avèk Ali lè m di Ali, men sa moun li pran mete nan bagay li a ap fè atis la. Menm lè m pa byen avè l, m toujou pran pou li. M di sa yo fè l la but li pa bon pou ap chante pou yap bagay li tankou e pa atis ou ye moun nan pa gen dwa gade w epi li di m konsa waw li di m pat konn tout bagay sa yo non anvan m te pran manmzèl m mete l nan videyo whatever what not epi kounya la li di pou m rele atis la pou li m rele m mete l sou liy nan li apologize poutèt sa k fèt la next thing you know m tande nan Facebook la. Atis la te ofri Arly kòb, li te sesi, li te sela, li jalou. Moun Facebook toujou ap di moun jalou de moun pou granmesi. Ou toujou jalou de yon moun ou gen plis pase l. E pi gwo pwoblèm ki gen nan Facebook la. Lè m gade li di yo nou fè sa. E lè sa m vini pou m vin defann manmzèl. Se konsa wi bagay yo toujou fèt nan Facebook la timoun. Se pa jan nou pran bagay yo se pa konsa. Moun Facebook kreye koze yo lè yo vle. Menm jan a sa k anba live la la ki pa menm konn de kisa m ap pale a, li gentan rele Tati Drama pou l vin tande. Men m ap degrade atis la. M soti nan tout sa ki fèt nan Facebook pou m rive kote m rive a. Sèl bagay de mwen menm m pa renmen enjistis. M pa renmen enjistis non. Sa k fèt la, depi dat nou t ap bat pou nou te tire pè a anba medam sa yo pase twòp negatif t ap fèt nan Facebook la. M pran jouman nan men pè a. Natacha pran jouman nan men pè a poutèt medam sa yo. Tout moun pran jouman nan men pè a poutèt medam yo. Si w pa kanpe avè yo, w pran jouman nan men pè a. So of course! Lè m wè bagay yo 4 mare 14 avèk medam yo, m di han, jan bagay la ye a la, si nou pa fè yon jan pou nou fè pou pè a pa janm tounen bak avèk medam sa yo, li p ap bon. Kounye a la, m nan telefòn nan avèk atis la, avèk Lova, m di Lova m konnen w gen pwoblèm avè li jodi a la, kenbe bouch ou wi. Pa ba l, pa ba l, pa di l pa gen rezon non. Paske si w di l pa gen rezon, kounye a la l ap jwenn yon rezon pou l al rekonsilye a medam yo. Se konsa l te fèt wi. Li te sipoze, atis la te sipoze pran pè a. Pase depi l fin pran pè a, lòt medam yo aji tankou yo genyen plis santiman pase tout moun, yo p ap tounen bak nan pè a. Depi lè premye phone call la te fèt la e sa nou te bezwen fè pou lapè a te vin rive nan Facebook la. E konsa l te fèt. Li te sipoze fèt konsa. Nou menm ki nan Facebook la la nou aji tankou nou pa konprann sa k fèt la. N ap joure, n ap sesi, n ap sela. Bon m te nan telefòn nan nou te gen pou nou te fè sa depi lontan. Yo avili m byen avili nan Facebook la fwa sa li fèt kounya la baz kraze. Se baz sa ki te negatif nan Facebook la ki t ap kraze. Natacha se te yon moun ki te konn ap rele chofè a chak lè ki nenpòt kòb li te gen li t ap bay. Li gentan bagay li, li bagay li. Kounya la nou aji nou pa konprann. So, kisa pou yo te fè? Kite pè a konsa epi pou medam yo vin tounen bak avèk li epi pwa nan mouda nou. Pwa nan mouda nou. La se E vre? Menm lè atis la pran yo, yo still met pwa nan mouda m timoun, I can't win. E konsa bagay yo fèt, ok. And that's it. Pa gen anyen ankò. So, kòm nou wè jan Facebook la fèt la, nou pa konnen jou atis la ka lage l, medam yo ka tounen back. Paske Facebook la pa gen anyen ki pèsonèl ladann timoun. Se biznis moun nan ap fè. Devan biznis li, li pa gen fanatik, li pa gen zanmi, li pa gen manman, li pa gen papa. Biznis pa genyen emosyon ladann. Se bagay pou nou aprann. Pa gen emosyon ladann. M ap esplike nou, dat nou t ap bat pou nou te fè sa k fèt la. So sa k fèt la, atis la te sipoze fè l. Paske si l pa t fè li, li pa t ap ka jwenn lapè avèk de medam sa yo. Se li te dwe fèt. Men poukisa l fèt? Lè m ap pale nan Facebook la, nou tande m ap pale, nou pa konn kisa m ap di. You know? You know? Jonas, I love you too. Se konsa bagay la, li te sipoze fèt. Ok? Anvan nou vin joure yon moun, kite moun nan fin pale. Pou l esplike nou tout sa k te fèt. Kisa ki fèt anba anba? Kisa k fèt anba anba pou nou rive kote nou rive a la? Si m di w konsa, atis la pran mesye a fè l. Nou menm nou pa t ap aksepte si l di nou li peye. E si, mwen menm m t ap kanpe nan figi nou m te di konsa, of course m pran li m peye li. Of course! Mwen m pa gen rezon pou m peye li paske m te genyen l deja. Li pa t konn konsekans mwen, kounye a l ap vin rele pou m peye li. Atis la k pou peye l, e pa mwen menm, m te anba l anba li, aprè se moun li yo l te bagay. Dat nou t ap chèche sa nan Facebook la, pou l pa joure atis la, pou l pa kraze lè l ap fè yon pwogram, pou l pa bagay la. Kounye a la, medam yo gen fòs pou yo kraze pwogram manmzèl. Kowona a fini? Non, kowona pa fini fini non. Lè bagay yo tounen back to normal, se li menm ki pral pwomote. So sa k fèt la, li son win-win wi pou atis la. Nou menm ki pa konprann sa k fèt la. Mwen m konprann li. Epi si m te nan sitiyasyon li, sèl bagay sèlman m pa ta, m pa gen pou m ap vin di lòt moun peye pou mwen. M ap just kanpe, m ap di fanatik mwen yo, li ka blese nou. Nou konn joure pou mwen, poutèt y ap bagay mwen. But mesye sa se yon kan l te kanpe. Se yon moun li t ap defann. Si m pa t pran ni pou m te kanpe koulèv la, paske koulèv la lè w benyen touye l, ou pa fout li kout manchèt nan ke, ou pran nan gòje, ou koupe kou l. So tèt la ki te la, ki t ap fè tout bagay sa yo pou moun sa, li pa la ankò. So, lè mesye a te bay medam yo konbyen tan pou yo vini, ap vin pran pòz gwo bòbòt yo, epi ou menm, ou desann tèt ou. Se pa desann nou desann tèt ou, ou pa gen valè non. Fò w konn kilè pou desann tèt ou pou moute tèt ou. Nan moman sa la, atis la pa desann tèt li, li bay mesye a. Epi mesye a pa desann tèt li tou poutèt li aksepte non, paske l ap touche. M fini avè nou tande, m p ap pale de istwa sa ankò. M fin di Blonde sa l te di a, m pa t renmen jan l te di l la. Èske nou gen pwoblèm? Nou, nou pa gen pwoblèm. Paske nou fè anpil ti bagay nou ansanm. Ok? So, men konsa bagay yo fèt tande timoun. Ban m ale tande, m vin ba nou tout istwa yo ki te fèt, kijan yo te fèt, kijan yo te dewoule. Ban m ale tande timoun. Yo pèdi nèt. Sa nou gen n ap vin mete vin jouman, n ap vin mete bagay anba bagay mwen. M ap esplike nou kisa ki te fèt nan Facebook la. E mwen menm, pou ki rezon m renmen Tati Drama? Tati Drama se yon moun ki nenpòt moun li wè k ap benefisye atis la l kanpe avè yo. Nou menm fanatik, nou pa bezwen konnen se sò, se bon, se moun k ap ede atis la. Lè l konba, nou pa bezwen konn anyen depi yo pa di yon pawòl ki parèt bèl nan zòrèy nou. Nou prepare pou nou dechire kinenpòt moun. Fò nou sispann fè bagay sa a. Fò nou konn pou ki rezon. Of course m fè konplo yo lè mwen ap manje li nan Facebook la li gen fòs konsa. Bon yo sou fo paj li kanpe. Mwen menm m pa kanpe sou fo paj. Si m fè yon bagay m ap di m fè l. Ki sou fo paj sa? Ki moun ki pral bat mwen? Yo ban m manje? Yo ban m manje? Bon se sou mwen yo gade yo fè krèm. M gade sou yo? Bon si e te yo menm m t ap gade sou yo kounye a la m ta bay yon ti respè. Ki sa k gen la nan Facebook la? Of course m fè l. Pase depi nan kòmansman lè yo ta pral fè konplo sou manzè a, de bagay fa m te gentan konnen de li. Mesye sa a tou, m ta swete dam fa sa a, pa bliye premye fwa li te pran biznis la mete sou non li, m ta swete ou ba li koneksyon avèk tout moun. Pa bliye, menm lè w ba l koneksyon, si l pa gen popilarite. Koneksyon, paske ou byen konnen atis la gen defo l vre wi, but fwa sa nan sitiyasyon li menm avèk dam fa li inosan se sak fè m ede l, e pou sa sèlman m ede l, e pa pou lanmou pou anyen, poutèt li inosan nan sitiyasyon li menm avèk dam fa. Li konn fè ti afè li, li fè ti afè l anba anba wi, an kachèt an kachèt sou ti fo paj li wi. But fwa sa, nan sitiyasyon dam fa, atis la gen rezon li inosan e sak fè m mèt de bagay la, gen de fwa l fè de bagay m pa renmen, m mete pou li. Apre sa lè m wè sa y ap fè l y ap apide l, m vini m vin ede l anba, anba, anba. E poutèt sa, m ede manmzèl pase nan ka sa k t ap fèt nan Facebook pou nou kraze l la kòm atis la, pou nou kraze l kòm atis la, pou nou voye lòt la moute. Lòt la te di se fanm biznis li ye, li pa nan tout bagay sa yo, li pito, epi pito yo rele li fanm biznis. M pran pawòl nan bouch pa l, m tande pawòl nan bouch pa li. E kounye a lè m gade m wè l ap fè menm bagay avèk atis la, epi moun pa l yo je yo pete. You know? You know? Je l pe, je nou pete. M te sipoze, nou te sipoze, nou te sipoze, nou tout nèt ki fanatik li a te sipoze di l konsa. Pa kite pou mesye sa tounen bak anba medam sa yo. Paske se li menm ki ede yo. fanatik sesi. Si l pa pale pou yo, yo pa gen moun. Ki moun yo pran kounye a? Yo gen yon mesye ki te konn nan Facebook lontan, ki te konn ap pèsekite atis la. Espre yo fè. Espre yo fè, wi, al pran mesye sa. Mesye sa, yon jou l byen atis la, yon jou l ap pèsekite l. Espre yo fè, al chèche mesye sa. Trust me, e wont yo wont ki fè yo pa t al dèyè Ralph. No, he's not. Li pa, non baby. Li avèk atis sa. Bon, m ale tande timoun fin pale nou tout sa k te fèt nan Facebook la. Ki fè lè atis la te di ti bagay negatif, sesi, sela, m di, oh! Nou tande? Li te fè m sezi. Mwen m l ap joure la. Bon, poukisa m ap vini anba paj mwen? Nou konnen m pa di la moun nasyon yo. Bon, m ale tande, m pa nan mouda pyès moun. M pa nan joure avèk pyès moun nan Facebook la. Se yon Flo Nation ou ye tande. Ban m ale, pran pòz ou nan live mwen an la, m vin pale w tout sa m fè avèk atis la, n ap vin anmerde mwen nan Facebook. Ban m ale. Depi w wè fo nasyon yo ap pran pòz se bagay yo ye pou yo vin anba live moun ap vin pran pòz. You know? Vin pale wi cheri. Ki fo story sa ou konn nan telefòn nan avè nou? M fin pale, dat m tap pale la, kote w te ye, konbyen minit m gen m tap pale nan live la la pita? An ale tande timoun. Kreye yon bon jounen tande, pa bliye nou gen espesyal nan tout krèm yo. Tout gen fo paj wi, se atis la sèlman ki gen fo paj? E tout ki gen fo paj wi, mwen m pa gen fo paj, e tout ki gen fo paj la wi. So kounya la yo menm yap kite w joure yo nan Facebook la san yo pa baw repons, e tout ki gen fo paj la wi. Mwen m pat bay nimewo konbyen fo paj atis la gen non, wap vin di m di 50 la, m te bay nimewo, bon ou menm ki di sa, li gen 50 fo paj, mwen m pa konn konbyen fo paj li gen, tout gen fo paj nan Facebook la. Tout gen fo paj, menm pè Jojo di w li gen fo paj. Ap vin bay manti sou mwen, ap vin di m atis la gen 50 fo paj. M te tande m te di konbyen fo paj li genyen. Ap vin bay manti sou mwen. Tout gen fo paj, mwen m pa gen fo paj. Ap vin anba live mwen, ap vin bay manti sou mwen. Gade, si m t ap pale de krèm mwen an la, m pa t ap gen tout moun sa yo. Non, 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 audio live, m gen 500 konbyen moun k ap gade mwen, paske m ap fè fèzè. Paske m ap fè fèzè. M ap bay zen. But si m t ap pale bagay di m genyen, vin al achte krèm, wè. Ricky, Richie, Richie, m ap ba w talè. Wi. Si m t ap pale de krèm, m ap pale de Marjolie, al pran bagay pou cheve nou nan men Marjolie. Kon nou tande m ap pale a la, tout kouri vini. Tout Flo Nation yo vin anba live la, yo panse m pral joure avèk Blonde. Wè ke yo pa bon? Lè yo wè m ap pale a, yo gentan kontan. Se istwa m ap ban nou pou m di nou kijan tout bagay fèt nan Facebook la, kijan m vin antre. M tounen bak, tounen ap pale a Blonde. M vin ede li pou sa m wè. Gad kijan nou renmen zen. Yo gentan kouri vin anba live la, lè yo wè m ap pale, lè yo wè bagay la pa an favè. Lè yo wè bagay la pa an favè FIFA. Yo kòmanse joure, gen enpe nan yo menm ki pran pòz. Mesye, konsa nou ye nan Facebook la? Nou renmen zen anpil wi. Esplike m ap esplike nou kisa ki fèt nan Facebook la, kijan m pa pale avèk atis la, m tounen vin pale avè li, m ale, m tounen vin, chak lè m wè n ap fè lenjistis moun, moun pè ap fè l enjistis, moun ti moun Damfa ap fè li enjistis, m tounen bak vin pale avè l pou m ede li, pou l retire tèt li nan sitiyasyon l ladann nan wi. E konsa nou ye? Oh! Yo gentan vini anba live la, yo panse joure m pral joure avèk atis la. Yo gentan prepare yo, yo kontan anba live la wi. Yo gentan prepare. Yonn menm nan gentan di pawòl. Oh! E konsa nou, e pa sa nou ye nan Facebook la? M sezi pou nou. Nan Facebook la. Lè m ap fè live de krèm mwen yo tou. Ki etire bouton, ki etire tach. M gen buy one get one free nan tout krèm yo. Fò nou vin anba live la pou nou vin share tou. Menm lè se joure n ap joure m anba live la, vin joure anba live la tou pou nou ban m views la tou. Poutèt nou panse m pral di yon pa poutèt m di m pa t renmen mo li di a. Kounye a nou gentan panse m pral met koze yo deyò. Koze m mete deyò e kijan mwen menm m ale, wè lè l te di konsa m mèt ale, m tounen, m ale, m tounen. Se konsa m ale, m tounen vin jwenn li an. Fè mwen enjistis yo nan Facebook. Mesye, m sezi pou nou wi. Bon nou ka menm vini anba live la la, m pap joure ak m pap joure avè dam fa a non, m pap joure avèk on grenn moun, m ap esplike nou kisa ki fèt. E pou tèt sa m wè k ap fèt nan Facebook la, m te bezwen pou bagay sa a li menm, pou l te jwenn plas li, pozisyon pa l pou l pran, lè l fin pran pozisyon pa li, piga l fè, piga l nan pyès lòt vye tenten. Kounya la moun yo vin anba live la kareman. Gen sa k ap tann pou m joure dam fa a, gen sa k kontan m pral nan kont avèk atis la. Adje Bondye, se yon respè, se yon istwa m ap bay wi, m pa gen pwoblèm a Mani non. Mani se zanmi m li ye wi timoun. Se zanmi m li ye wi. M ap esplike nou kisa ki fèt nan Face, kisa nou fè anba, anba, anba. Dat m t ap chache pou atis la te pran pè Jojo anba medam sa yo, paske gen twòp moun ki soufri anba bouch pè a. Ok. Dat m t ap chache sa, premye fwa m ale pou n al fè sa l avili nou. Tande, se pa gen joure la non, m pa pral joure a dam fa a non, m pa gen rezon pou m joure. E lòt dam k ap bagay la, m pa gen rezon pou m joure a yon grenn moun nan Facebook la. Mwen menm, atis la di yon pawòl, mwen menm m konnen ti negatif sa m konn fè yo, men pou rezon m konn fè yo, gen de fwa m konn fache avèk li, paske menm lè l nan bagay la, l rale kò li, l pran pòz li pa ladan l. Facebook la pa gen queen ladan l non, ki moun ki queen nan ladan li? Bon larèn rele tèt li queen, m pral rele larèn, m rele larèn larèn poutèt sa l rele tèt li. Atis la se Blonde yo rele li. Larèn vin nan Facebook la avèk non larèn nan, m rele l larèn li pat vin nan Facebook a non David. Kounya la m vini nan Facebook nou rele m siperyè, nou pa p rele m siperyè nou bezwen pou m rele moun queen, nou t ap ri m. So Blonde ka fè m rele l queen? Bon l pap rele m siperyè pou m rele l queen? Enben, men m pi renmen nou pase m renmen tèt mwen. E vre m pa gen kont a Mèni non, zanmi pa m li ye wi, gen defwa li konn ap fè ti bagay li pou l pwoteje atis la tou wi, paske li jwe ti wòl li tou wi timoun. Li menm la ba nou istwa pa l la, m pa ka ba nou istwa pa l la. Close the door friend. Wi zanmi m li ye wi, menm lè m ba nou istwa kote nou nan kont bagay sa yo se just istwa yo m t ap ba nou. M pa vle nou vini m konn bout nou nan Facebook la. I don't know, it's out there in the kitchen. Wi zanmi m li ye wi, m te just t ap ba nou istwa men sa k fèt, men Ralph te di sesi, Ralph te di sela. M pa ipokrit, Blonde pa queen pou mwen, li queen pou ou. Bon l pa p rele m siperyè pou m rele l queen, non t ap ri m. M pa janm rele l queen, m rele l non, atis. Se atis li ye. Si nou bezwen rele l queen la, rele l queen, nou fache avè m poutèt on moun ki pa queen m pa rele l queen pou nou fache avè m. Kounya la nou vle m pase Ralph nan betiz rele l king. N ap rele Ralph king kounya pou mwen menm pou m al rele l king tou. Bon mari m ki mari m pa rele l king. Mande Dye padon tande, pa vin bat pou nou kreye zen k pa egziste tande. E menm Blonde pa pral fache poutèt m pa rele l queen, m konn rele l queen. Lè m rele l nan telefòn m rele l queen. Fè respè nou timoun. Kounya la n ap vin nou vle pou m ta rele Ralph king tou. M pap janm rele nan reyini. Bondye fè tou m pap janm rele Ralph nan telefòn. Ralph ta vle pou m rele l king. Mari m ki mari m pa rele l king. E ti pitit mwen an wi m ba l non Prince. M gon pitit fi m rele Princess. M gon pitit gason yo rele Prince. Si Blonde chanje non ni nan batistè li, li ekri non ni Queen nan batistè l, m ap rele l Queen paske se non n sa. Pa vin mete m nan woulo la, nan Facebook la la. Bann ipokrit. M meye pou m rele moun. Non pa fout rele m siperyè pou m ap rele. Non rele m siperyè? Non, nou p ap rele m ni. Paske si nou rele m siperyè, nou panse n ap rele tèt nou enferyè. Nou gen sou nou anpil. Nou t ap ri m. Blonde rele m siperyè. Pale kare. Li rele m siperyè. Mwen m pa nan ipokrit a moun. M di w deja m pa nan ipokrit. M ba nou tout istwa ki fèt nan Facebook la. Mani se zanmi m li ye. Jalouzi k ap touye m cheri. Jou l Queen li marye avèk on nèg ki nan England nan ki li marye avèk on wa ma rele l sa. Kòm se jalouzi k ap touye mwen cheri, Lè m mouri, w a vin nan antèman m, tande chouchou. Gen plis pase Queen of England wi. Kwè in Dubai, tèlman mesye sa gen king an Dubai la, l pa gon queen pou ki rezon l gen twòp madanm. Yo rele yo princess. Lè m mouri, kòm se jalouzi k ap touye mwen, paske m pa ka rele tèt mwen queen tou. E m pa ka rele, kòm jalouzi ap touye m, lè m mouri, n a vin nan antèman m, tande. Kòm jalouzi ap touye m, tande. Ok? Jalouzi ap touye m. Of course, m dangerous. Fò rele m danje. Oh, poutèt m pa vle rele moun nan queen, kounya n ap fòse m pou m di yon moun yon queen ki pa yon queen. Kounya nan jalouzi ap touye m. Enben, kilè m ap mouri la? Fè m konnen kilè m ap mouri. Di m kilè m ap mouri. Paske m pa t ba nou kilè m ap mouri. Pou nou ka vin nan antèman m. Fè m konnen kilè m ap mouri pou non queen nan. Kounya m ap mouri pou non CEO a tou? Kounya konbyen fwa m ap mouri nan Facebook la? Di m non. M ap mouri poutèt m pa rele Ralph King nan? Li mèt te rele pwès timoun li ye, l renmen dam nan, m pa ka al joure ti pitit mwen pou m di l anyen mal de dam nan. Non, pa fè bagay konsa, Jennifer. Li ka rele li, Prince ka rele l sa l vle. Se pa mwen m di w non pitit mwen an se Prince li ye, non sa, se pa Prince li ye non, se non l. Jou m mouri a, n a vin nan antèman m tande, sinon gen joure m. Wi, jou m mouri a. Konbyen fwa m ap mouri la? M ap mouri poutèt m pa rele Ralph King tou, jalouzi tou. Poutèt mari pa m nan pa King. Fò m ale tande timoun, sa p ap fè anyen, sa pa deranje. M gen Google Translate wi, Christo. Google Translate nan telefòn mwen, w ap di konsa m pa pale kreyòl. M pale kreyòl non baby. Telefòn nan ki entèprèt sa w ekri a. M fè sa. Yeah, tout moun gen, mwen menm di konsa, rele manbo Similon, m pa bliye timoun. Si nou gen tout foli ki gen nan mond la, rele manbo Similon pou l ba nou yon dòz pou nou tounen sa tout bon.